Salut! Avan nou koumanse avèk videyo a, nou gen yon defi pou ou. Yon nèg ki tiye mennaj li epi li al lage l yon kote. Men li asire l li pa kite okenn anprent, okenn prèv pou lapolis ta konnen si e li menm, apre sa li al lakay li. Apre inèdtan, lapolis rele l, lapolis di madanm ni mouri pou l vini tousuit. Misye annik rive kote l te lage madanm ni an, lapolis arete misye. Èske w ka di nou kisa k fè yo arete l, pou ki prèv? Anbyen, n ap tann repons ou nan espas kòmantè a e n ap bay repons lan nan fen videyo a. Bebe, pa vle yo kondane m, bebe. M pap ka sipòte kou sa. M renmen w Elena, men je dois y aller. Se sèl fason sa mwen genyen pou m pwouve inosans mwen. Quoi qu'il arrive, je t'aimerai toujours bébé. Mezanmi sa pi rèd. Franchman m pa kwè se vye feyton Pelia tap esplike ki rele papam jalou a ki anvi pwodwi nan reyalite a la non. Pou kareman Victor dim li pa wè Elena al nan inivèsite a jodi a. Ebyen si se menm bagay la kap repwodwi la, li dwe al nan plaj? Hey adye! Elena genlè panse m pa gen kontwòl li. Peyi aletranje gen kamera de siveyans, mwen menm e de grenn je vwazen an m achte pou kamera m. Bon, pandan m ap pale anpil la, ban m rele Yvon pou m mande l si bagay dantis li a ouvri le dimanch. Paske aprè Elena fin vin la, se ladan l pou l al pran swen dan l. Pase m pral anfle yo boule la ak savon. Kèt mesye, direktè Sergio toujou ap bipe m. Se nan zen wi li bezwen lage m a Pedro. Bon, si m pa mete pye m nan tè, tèt mwen ka pati wi pou Sergio sa. Yon sèl fwa m wè avè l, depi lè sa li rete la nan lide m. Merci beaucoup, tu m'as appris beaucoup pour aujourd'hui Roseline. Ah bon, tu as payé quelqu'un pour surveiller Elena. Et ensuite tu es presque tombée amoureuse de Sergio. Konsa pou dignité m ap pase anba pye devan je sosyete a la, mande m sa m fè, m pa konnen. M sezi. Pa di m se Stella ki te ekri pou l te vin gache lavi m. Se vre li grav men sa fè yon semèn depi m konnen l. Hein, pou mwen gentan nan tchòbòl sa. Si m pa t konnen l, m pa te ka nan plas kriminèl sa. T ap swiv ou wi, tout sa w t ap di nan telefòn ou an. Men, kisa w te wè m ap ekri? Ou konnen m? Gade m byen pou w wè. Gade vizaj mwen byen. Ou wè m sanble yon fanm yon nèg ka pale avè l nenpòt kijan? Demwazèl, mwen pa reve la oke. Sa vle di, ou te vin chita dèyè m nan, se te jis pou te lage grenn je w nan sa m t ap ekri yo? Tout sa w ap pale la yo, bobin fim pa fin fè w an li ye. M wè w ap ekri nan telefòn ou an, ou di tifi w renmen anpil la e nan inivèsite a li ye ansanm avè w. Ou renmen Elena anpil e Elena sanble renmen w tou. Men, di m non, s on bagay yo fè dèyè w ki fè w fèzè konsa? An, ou kwè se fèzè m ap fè? M pral di Elena konsa ke ou ap mache fè moun pou li, o ou renmen l e l renmen w tou. Mezanmi wo, granm maten sa, pa mete m nan zen non, silvouplè, pa di yo sa non. Sa w gen fyèl gentan ap rele nan tchou w la? S on mache m ap pwopoze w, ki ap bon ni pou mwen, ni pou ou. Ban m di w yon sekrè. Fò m gen Steven nan men m, e ou menm ou bezwen Elena. Donk, n ap fè yon fason pou nou chak sòti ak sa ke nou vle a. Ou dakò? Humm, ok, pa gen pwoblèm. Pas de problème, je vais me faire un grand plaisir de dire ça à Pedro. Kisa w frenk di a? Ebyen se te dènye pawòl ou t ap ouvè bèk fè w la pou w di. Tu sais bien que je vais le dire, je ne peux pas mentir. Sa vle di menm, si w fèmen sèvèl fè w yo, ou p ap santi w byen? Wè si w ta di Pedro ke m gen on ti je pou on moun, m t ap resi montre w kijan yo flanke wobo deyò. Désolée Roseline, mon estomac est fait comme la plupart des Haïtiens. On ne peut pas garder un secret sans mettre au moins une personne au courant. De toute façon, je vais dire à Pedro la première information ou la deuxième. Bonjou manman, kijan w ye la? Mwen byen wi pitit mwen. E ou menm kòman w ye? M swete pou lenstan la ou byen paske talè la m ou lib mwen. Manman pouki w pran plezi w nan leve men sou mwen konsa? Men pouki w pa mande m rezon ki fè sa rive? Ey, fèmen dan w! Fèmen l! Se Pedro w ka pase nan betiz. Paske mwen m ap met tout trip ou atè youn pa youn si w panse w ap ka vin leve menm jan avè m. Si w panse w ka leve menm sans m avèk ti jèn m wè deyò yo. Ebyen se tout bil anndan w m ap vibre. Ou sanble yon bon ti babon an soudin. Avè m w ap konn jòj tande. Avèk sabò m m ap retire premye po ki sou ou a. Epi lè m fin byen dekale w, m ap fè konfiti ak ti rès la. M konn sa w genyen manman, m konn sa w genyen. E paske se konsa w te pase jenès ou. Se konsa w te pase jenès ou epi w pè kounya pou m pa soti menm jan avè w. Se pa anyen w gen ankò e sa w genyen. Sa w ap gade di m la? Franchman, manman m ban m degoutans pou m viv bò kote l. Li pa bezwen konn kisa k ap travèse w, ni sa k rive w. Bebe please, di ke m ap reve. Franchman, m pa kwè aktyèlman la ou nan prizon. M pa kwè sa. Je t'aime Elena. Oh Jezi! M pran avèk Steven devan tout moun sa yo. Pou ap di m je t'aime fò konsa bebe? Elena, je m'en fous. Je t'aime énormément. Ale, ale bebe, please, pa mare, tu peux le faire. Ale, anbrase m cheri. E m di w sa bebe, fè kòmsi nan monn sa, se nou de a sèlman ki te genyen. E pa kè de lòt moun yo cheri, ok, ale anbrase m. Ok bebe, m ap fè l. Oh bebe, ou rejte bizou a konsa? M pap janm fè pou ou ankò. Ale bebe, eseye ankò cheri. I love you. Non Steven. Anbyen dakò, sinon c'est moi qui vais t'embrasser. Oh Elena, sa w gen w ap kriye a? M pa gen anyen non papa. Non cheri, pa fè m sa tanpri. Vin esplike papi w. Vin di m tout sa k genyen. Ou konnen mwen toujou disponib pou m tande w. Ouff! Se vrèman terib sa k rive Steven nan. Men, Roseline nan li menm, m konn kijan m pral boule avè l anndan kay la wi. Paske l vrèman ap mal aji. E gon fason l vin ye, se vrèman biza. Se kòmsi gon moun ki kenbe l nan lari a, ki pran nanm ni e ki met nan tèt li yon vye nanm pèpè. Oh, Pedro, kòman w ye la? Ou gentan vini? Pedro, j'ai beaucoup de choses à te dire sur Roseline. Quoi, monsieur X ou monsieur Euro, je ne sais pas. M ap koute w, pale non. Kèt mesye, direktè Sergio toujou ap bibin. Se nan zen wi li bezwen lage m a Pedro. Bon, si m pa mete pye m nan tè, tèt mwen ka pati wi pou Sergio sa. Sergio, OHH excuse-moi, Pedro. Roseline était en train de parler toute seule ce matin et elle a affirmé qu'elle paye quelqu'un pour surveiller Elena à l'extérieur. Oh, kisa Roseline? Ah, ou vrèman anraje machè. Ou wè Roseline, ou vrèman pèdi tèt ou, ou pèdi wòl ou. Sa w anvi leve la menm? Ou anvi leve yon pitit fi oubyen yon prizonye? Vrèman, ou pa t ko prè pou te gen pitit nan vi w. Ay, epi pa pale avè m, pa pale avè m. M pa bezwen tande anyen ankò. Ped, sa pa gen anyen mal ladan. Ou jis vle pou Elena gen yon bòn konduit. Paske ou fè m wont de ou. E answit, ou leve men w nan figi Elena lè w vle, kòmsi se sa k pral ba l yon edikasyon nan sosyete a. Non bebe, m konnen jodi a se samdi, se vre. Men bebe, m pa vle w choke si w la oke. Pou w ap asiste jijman Steven lan epi e si yon bagay ta pase mal pou w ap kriye tou sa, m pa dakò sa bebe. Men papa, si m ret la m ap plis sou tansyon. Tande m non cheri, silteple, ou ka pa mete w nan pozisyon sa ou dimwens ou pa t pase etap sa pou konprann mwen. Ale tande m oke. M prale e m pwomèt ou m ap ekri w, rele w detanzantan dakò cheri? Humm ok papa, fè sa vre wi. Wi mesye le jij, e mwen se nan zòn sa m rete, e nan sware sa m te wè misye pase avèk yon baton nan men l. Oh mwen menm mesye! Mesye silans! E sa k plis konfime m ke se li, de moun jwenn baton an nan ravin nan anba plen san. E se pa fwod, paske depi nan menm sware a, nou te gentan fè yon jij depè asiste bagay la. Men moun yo vini avèk baton an nan yon sachè la. Comme on dit, un soupçon c'est bien, mais des preuves c'est mieux. Je vous comprends très bien, Maître Henry, l'avocat de Steven. Ouais, je sais. Si Stella n'était pas dans le coma, cela représenterait une preuve de plus. Mais comme jusqu'ici les faits sont établis, moi, en tant que juge d'instruction, je peux écarter exceptionnellement de telles requêtes, car ça ne changera rien si Stella soit là ou dans le coma. Maître Henry, Maître Claude, vous comprenez ça très bien. C'est ce qu'on appelle en droit l'appréciation anticipée des preuves. Toutes les preuves, tous les soupçons accusent Steven en tant que coupable. Oh Bondye, y ap kondane Steven vre. Kijan m pral rele Elena la mezanmi pou m anonse l sa la? Ouch! Mesye, men Elena ap rele m. Alo? Alo, pitit fi m. Papi, m sonje tout bagay poko konkli. Se lopital la mwen ye la wi. Stella reveye. Stella reveye wi papi. Oh, e vre? Bon, menm si se pa kou rasire a 100 pou 100, men kanmenm, n ap di mèsi Bondye. Sa k fè lapolis wè se misye ki asasen an, lapolis annik di misye vini, yo pa di misye ki kote kò madanm li te ye. Anbyen pa bliye like, abòne pou plis videyo. Tchaw!